Nou pa ka yon peyi kote chak tan yon moun fin fè yon kanpay elektoral, li mache atravè tout peyi a, pa vre? L al pale avèk yon pèp, pèp la ba l yon pouvwa, epi li rive nan Pòtoprens, 10 moun kanpe sou bò dwat la, li di monchè w konn sa k pase, ou fin pran pouvwa, pote l ban mwen. Jodi a, mesye, fò nou pran tèt nou oserye, nou se yon pèp, yon pèp ki pran endepandans li, hein, depi plis pase 200 zan, epi jodi a se konsa, pou priz pouvwa, pou kontwòl pou Leta, paske pa bliye tout sa k ap pase a la, e pa yon sèl rezon. Mentnan Leta n'est plus contrôlable. Jodi a fò n klè, trop de manipulation, trop de non-dit nan sa k ap di yo. An nou di verite yo kri. Nou pa ka yon peyi kote ki gen 27 750 kilomèt kare, ki gen 146 komin, ki gen 572 seksyon kominal, epi chak tan yon moun fin fè yon kanpay elektoral, li mache atravè tout peyi a, pa vre? L al pale avèk yon pèp, pèp la ba l yon pouvwa, epi li rive nan Pòtoprens, sa vle di pèp la sou bò goch la konsa, plen moun! Epi 10 moun kanpe sou bò dwat la, li di monchè w konn sa k pase, ou fin pran pouvwa, pote l ban mwen. Men sa k ap pase nan peyi a la.